Mes chers frères et sœurs haïtiens, haïtiennes, mes chers collègues de la Fondation Menahem, je tenais à vous remercier chaleureusement pour votre présence et même plus encore pour votre participation à ce grand événement qui s'est tenu aujourd'hui. Votre présence rajoute un rôle de la réussite de cet événement de 8 millions haïtiens qui sont réunis aujourd'hui, le 20 mars 2022, sur le territoire de la République d'Haïti. Dans toutes les sections communales, dans tous les départements et toutes les communes. En fait, je vous remercie. Je vous remercie pour cette rencontre donc, qui a le sujet de rétablir la sécurité en Haïti et reconstruire les maisons pour les personnes les plus vulnérables qui sont victimes du tremblement de terre 14 août 2021 en Haïti, dans le Grand Sud. Donk, nou espere ke tout manm de la Fondation Menahem yo, donk nou mete tèt nou ansanm nan tout seksyon kominal ke nou ye, nan tout komin, nan tout zòn kote ke nou ye. Donk pou nou fè on sèl, jis pou nou wè si nou kapab retabli la sekirite lakay nou. Se pou nou fòme yon brigad vijilans, se pou nou fòme yon brigad vijilans nan seksyon lakay nou yo. Donk mwen mande pou ke nou menm manm de la Fondation Menahem yo, donk pou nou pwoteje tèt nou e pwoteje fanmi nou, pwoteje vi nou, pwoteje seksyon kote n ap viv lan, pwoteje komin ke n ap viv lan. Otomatikman nou tout Ayisyen, donk nou fè on sèl, nou ini, nou mete tèt nou ansanm, nou nan yon seksyon kominal. Si nou vle gen bandi ki vini nan seksyon kominal la ki vin abite, ebyen ap gen bandi. Men si nou pa vle gen bandi, gen volè, gen des asasen, des kriminèl ki vin abite au milieu de nous, donk nou pap, li pap kapab. Anfèt, m ap mande pou tout manm de la Fondation Menahem yo nan mete tèt ansanm pou ke nou pa janm rive divize, malgre m konnen lit lan se yon lit ki difisil anpil. Men, nan zòn bò lakay nou yo, lè nou fè brigad vijilans lan, nou ka rele l Menahem nou ye. E nou chak ka pote yon manm, yon badj, nou chak ka pote yon badj de la Fondation Menahem, donk pou nou mete sekirite menm jan Fondation Menahem kòmanse enstale kamera sekirite entèn atravè tout peyi Dayiti nan yon seri de zòn, paske otrefwa lè ke nou te mande Leta, donk nou t ap mete kamera sekirite entèn tout kote nan peyi an, a lajan nou, jis pou nou te kapab ede peyi an avèk yon seri de choz k ap fèt, ebyen Leta te meprize nou. E jiska mentnan tou, Leta toujou kilpabilize Fondasyon Menahem. Donk travay ke n ap fè a, se yon travay k ap itil nou pou 50 an pli ta, pou 20 an pli ta. Sela ve di, se mete sekirite lakay nou pa rapò avèk kamera sekirite donk n ap enstale kote yo. Nou deja enstale yon satelit de Ris k ap kontwole peyi Dayiti pou nou konn kòman peyi an li menm donk l ap fonksyone. Sètadi, atravè kamera sa yo, chak komite dankèt ki deja nan yon seksyon kominal, imaj sa yo, donk, devwa pa nou se fè sa Fondasyon Menahem fè avèk nou nan fòmasyon yo, sètadi imaj sa yo donk ap rive sou sit ke lemond antye kapab gade a. Fondasyon Menahem kontinye travay tèt kole avèk tout òganizasyon entènasyonal yo pou nou wè si nou te kapab rejwenn Ayiti, pou nou wè si nou te kapab mete tout sa nou genyen kòm manèv pou nou sove pèp ayisyen an. Fondasyon Menahem pwofite remèsye tout òganizasyon entènasyonal ki kontribiye avèk Fondasyon Menahem. E nou pwofite remèsye espesyalman la Fondasyon Vladimir Poutine ki toujou nan tout sa ke n ap fè, ki toujou premye kontribiyab pou ede Ayiti. N ap mande tout moun rete konfyan e m ap mande tout manm de la Fondasyon Menahem e pèp lan tou ki atann, ki repoze l sou zepòl de la Fondasyon Menahem, donk pou pa twò prese avèk nou, la rezon pou lakèl paske Fondasyon Menahem pa ka pote tèt li al konstwi yon mezon yon kote san ke li pa gen sekirite. E n ap swiv ke le comportement de Leta ayisyen pa janm chanje. Jodi an ki se 20 mas 2022, nou reyini avèk 8 milyon Ayisyen. E reyini ke nou reyini an, nou pa sèvi yon menas pou Leta ayisyen. Sela ve di, nou reyini pou nou diskite ansanm kòman nou kapab kòmanse travay Fondasyon Menahem nan. Deja nou konnen Leta ayisyen li menm, li plis apiye travay fèt avèk Nasyonzini, sa ce qu'on appelle les États-Unis, e Leta antyè, nou pa gen pwoblèm de sa, sa pa pral deranje de la Fondation Menahem kontinye ranpli misyon ke l genyen an, men nou menm manm de la Fondation Menahem yo, n ap ba Nasyonzini ak Leta ayisyen devan nan konstriksyon an. Men afè sekirite a, sekirite pou peyi an, donk li konsène nou, li konsène de la Fondation Menahem, li konsène chak grenn Ayisyen. E se chak grenn Ayisyen, swadizan wouj ou nwa, gran nèg kou malere, pou ke nou mete tèt nou ansanm, kit ou medya, afè sekirite an, donk li konsène w. E si pa gen sekirite, p ap janm gen peyi. E si pa gen sekirite, avni pitit ou p ap janm avanse. Avni w tou deja gache, paske se sekirite an ki pou fè touris vin lakay ou. E se sekirite an ki pou fè on moun asepte fonksyone e asepte envesti nan peyi kote ke w ap viv la. Anfèt, jis, Fondasyon Menahem kontinye a remèsye tout moun pou prezans nou ki te la e ki la, e pou prezans kominote entènasyonal la, pou prezans tou lè 888 envestisè donk ki mete men ansanm avèk Fondasyon Menahem an patenarya avèk la Fondasyon Vladimir Poutine, donk pou kontribisyon ke yo pataje avèk nou pou travay sa kapab rive reyalize dans le plus bref délai. E sesi, la Fondasyon Menahem rete kòm yon liv ouvè. Se nenpòt kèl òganizasyon ou fondasyon oubyen yon pèsòn, nenpòt moun ou kapab negosye avèk Fondasyon Menahem. E ou kapab aprann osi de Fondasyon Menahem. Cela veut dire, Fondasyon Menahem pa gen baryè pou pèsòn, Fondasyon Menahem pa gen opozan, Fondasyon Menahem pa gen moun ke l ap jete, e okontrè, n ap mete tèt nou ansanm depi enterè a se pou Ayiti l ye, se nòmal donk pou ke nou mete tèt ansanm jis pou nou gade kòman nou kapab ede popilasyon an. Youn nan bagay ki plis enpòtan pou nou, chak fwa yon moun devni manm de la Fondasyon Menahem, ebyen, w ap benefisye 350 dola ameriken chak semèn, ki petèt egal a sansibleman de 7000 dola ayisyen. Anfèt, sa k fè Fondasyon Menahem fè sa? Se paske dans le monde chaje avèk bon sitwayen ki vle fè byen pou moun ki nan nesesite. Ebyen, se avèk Fondasyon Menahem nou pral montre genyen des moyens kote le monde entier konprann, l'Union européenne konprann kote ke Ayiti pa gen moun k ap travay. Pa gen moun ki janm travay yon jou. Ebyen, si pa gen moun ki janm travay yon jou, ebyen pa gen travay tou. Ebyen, nou pral twouve nou nan yon sitiyasyon kote ke tout moun, pou viv, fòk ou oblije rantre nan sa ce qu'on appelle kòripsyon. Ebyen, Linyon Ewopeyèn konprann sa. La Fondasyon Vladimir Poutine e prezidan de la Russie, donk li konprann sa. Cela veut dire, nou oblije ap chèche yon mwayen pou ke nou wè si nou te kapab ede popilasyon ayisyèn nan. Ede nou nan tout domèn pou nou wè si nou te kapab soti nan sitiyasyon kote ke li ye a. Tankou jan ke mwen di, nou bay Nasyonzini avèk Leta devan nan konstriksyon an. Men nou p ap fè bak sou domèn sekirite an, fòk sekirite enstale. Fòk gen sekirite nan tout peyi an. E nou p ap kilpabilize misyon Leta, men fòk gen sekirite ki nan tout seksyon kominal, nan tout komin. M mande pèsòn moun pa gen dwa tiye moun. Pèsòn moun pa gen dwa retire lavi moun. La rezon pou lakèl, paske chak fwa w pèdi yon sèvo, donk sèvo sa se apre 10 000 an, 20 000 an, donk li kapab retounen su tè. E menm si l retounen su tè, donk li p ap retounen nan menm katye kote l te ye a, li kapab tou tonbe yon kote byen lwen. Cela veut dire, n ap bat pou nou pwoteje lavi, paske n ap bat pou nou envesti nan lajenès, n ap bat pou nou envesti nan moun, n ap chèche yon mwayen pou nou wè si pèp ayisyen an te ka pa soufri.